koze, man. Nou nèg tris nan peyi a, man. Jan m wè sitiyasyon peyi sa ye, papa, yon bagay, man. Se anba kabann sèlman m rete, man, m pa ka sot deyò. Monchè, m p ap ba w manti a, pwoblèm kidnapin sa, baz, m p ap ba w manti, mwen soti la, rive la, fò m gen sekirite. A menm boutik ki tou pre m nan la, men m pè al achte la, nou pa vle yo pran m menm. Monchè, men bagay la yon bagay ki rèd li ye vre, man. Paske ban m di w, sa vle di si pou m di w se kòmsi gran nèg yo ki an tèt nou ki ta pou ede nou, bon, youn pa janm vle. Wè, menm. Pa ta di e nèg yo ankò k ap fè bagay la menm. Wi, mwen menm, menm prezidan pa janm di yon mo nan sa non. Oh! Oh! Gade nèg yo, mesye. Oh! Sa k gen la, mesye? Bòs la, sa k gen menm? Mwen chita la, sa k gen menm? Bon bagay, nou t ap pale de bagay kidnapin nan menm. Sa w wè de sa menm? Monchè, bagay kidnapin sa tèlman bay moun pwoblèm nan peyi a menm. Jounen jodi a menm, nou wè gen moun, yon pakèt fanmi menm, ak dlo nan je menm. Menm lè yo pa viktim de kidnapin nan, men sa touche yo, ou wè sa m di w lan? Wi, alèz. Mwen menm, m p ap ba w manti, sa vrèman domine m. M p ap ba w manti, wè si m te gen kòb kounya la m fè paspò m lage kò m Chili, m pa janm tounen nan peyi sa ankò, mwen menm. Ki bò sa prale menm? Chili mwen, Chili. An Chili? Chili. Oh. A wè sa w t ap tounen? Sa m pèdi menm. Ah, m p ap tounen mwen menm si m ta ale mwen menm. Nan erè n ye mesye. Bon mwen menm, depi m ta jwenn paspò kounya m al Jeremi, m pa gen dwa janm tounen Ayiti non. Kèt, gad on pawòl mesye.